Bonjou, bonswa, tout fanmi adorasyon yo, tout zanmi adorasyon yo. S on plezi, wi, pou nou kapab la avèk ou jodi ankò sou Fanmi Adorasyon pou nou pote yon lòt sekans, yon lòt ribrik ba ou sou lafen dè tan. M konnen anpil nan nou ap tann bèl ribrik sa, anpil nan nou pa t ka tann pou nou konnen ki kontinite k ap fèt nan grann tribilasyon an. Men jodi a, nou prale fokis sitou sou sèten mo ke ou ta dwe konnen, sou sèten mo, kòm m ta ka di sa, ki mande entèpretasyon. E pa egzanp, lè y ap pale de solèy, lalin, zetwal, sa yo mande dè entèpretasyon. E nou te fè yon ti pale de yo deja, e nou pral kontinye avèk lè senbòl. Jodi a, nou pral pale de 24 vyeya. M panse ke nan anpil chan nou tande li, nou li l nan Apokalips ke 24 vyeya yo, y ap bay Bondye glwa. Gen anpil entèpretasyon de yo, e nou pral chita ansanm pou nou kapab ba ou kèlke entèpretasyon enpòtan ke w dwe konnen sur les symboles. Fondo Apokalips se yon liv purement prophétique, men si yo ta mande w quel est le seul livre du Nouveau Testament, le seul livre prophétique du Nouveau Testament, ebyen se l'Apocalypse. Ebyen fanmi adorasyon yo, mwen salye nou, e tout zanmi ki branche, pa bliye abòne ak chanèl la, pa bliye mete des commentaires, poze des questions si vous en avez, e nou menm n ap fè tout efò nou pou nou kapab reponn ou yo dans la mesure du possible. Ebyen pa pran tout pou kont ou non, pataje yon zanmi e pataje nan WhatsApp, nan tout kalite platfòm k ap pèmèt ke travay sa rive trè trè lwen, paske w konnen se yon tip devanjelizasyon li ye tou. Les membres de l'Église de Dieu de l'Adoration, nou salye nou, nou konnen ke Pastè Venima renmen nou anpil e nou renmen tout fanatik nou yo ki toujou branche e ki toujou ap tann videyo sa yo. Nou te pale de solèy, nou di de solèy se lotorite souverèn. Lè yo pale de lalin, se lotorite derive, e etwal se lotorite sibòdone. Sa se de bagay ou dwe konnen, paske gen kote Labib ap pale de solèy, se pa solèy fizik la non, se pa solèy literal la, men c'est une autorité, une autorité souveraine qui va gouverner. Konsa lè y ap pale de latè, ce sont des institutions politiques, sonje n te pale de sa wi, latè se les institutions politiques, la mer c'est la masse populaire et les arbres ce sont les riches de la terre. Make pou nou, pran kaye ou, les arbres ce sont les riches de la terre, la mer c'est la masse populaire, epi la terre c'est les institutions politiques. Donk, lè y ap pale de verdure, verdure se pwosperite materyèl. Sonje sa wi, les fontaines vle di les sources de la pensée humaine. E m sonje m te di w ke lorsque les fontaines sont corrompues, si w ta wè sa nan yon tèks, ebyen konnen se lorsque les sources de la pensée humaine sont corrompues. Sa di moun k ap pèmèt ke ba les professeurs, les gens à l'université, ce sont les sources de la pensée. Hein? Donk, fontèn vle di sa. Les fleuves, c'est diverses classes de la politique et de la société. Donk, flèv, se divès klas de la société, ou dwe konn sa. Donk, konsa, nou pral antre kounye a nan 24 vyeya. Pa bliye abòne ak chanèl la, pa bliye fè lòt moun tande chanèl la, pataje l sou WhatsApp, sou YouTube, pataje l sou tout platfòm. Ou konnen ke vwa ka rive pi lwen, enfòmasyon enpòtant sa yo ka rive pi lwen. Tanpri souple fè sa pou nou e Bondye va beni w. Ebyen, qui sont les 24 vieillards? Qui sont les 24 vieillards? E pran plim, make pou nou, wi. Les 24 vieillards, ce sont des personnages symboliques qui représentent tous les saints de l'Église. Je reprends, les 24 vieillards, ce sont des personnages symboliques qui représentent tous les saints de l'Église. Se pa 24 ti granmoun k ap bay Bondye glwa de fason literal, men ce sont des personnages bibliques, ce sont des personnages symboliques qui représentent tous les saints. Ebyen, e sen sa yo, se depi le premier racheté jusqu'à la dernière âme sauvée avant l'enlèvement de l'église. Premye moun ki te sove a, jiska dènye moun k ap sove apre, lè sonje, apre anlèvman, vrop, legliz monte, kounye a pral gen lòt moun k ap sove atravè la grande tribulation. N ap pale de moun ki sove avan anlèvman. Tout moun ki sove depi le premye rachte jiska la dènyè âme sove avan lanlèvman, moun sa yo, yo reprezante senbolikman pa les 24 vieillards. Nou la? Donk, nou ap travay seryezman, e nou di sa anpil fwa, men finalman nou nan fen an la, kounye a m on training sou yon sistèm k ap pèmèt ke m ka met nòt yo pou ka gade yo, e ou konnen, nèg pako fin fò, men nou an training, lòt semèn si Dieu veut, il y aura la possibilité pou kab gade nòt yo pandan n ap fè videyo yo. Merci encore pour votre patience. Ebyen, 1, ce sont des saints dans le ciel. 2, ce sont des anciens assis sur le trône. 3, ils entourent le trône de Dieu. Je reprends. 1, ce sont des saints dans le ciel. Donc, les saints représentent l'Église. Ce sont des anciens assis sur le trône et ils entourent le trône de Dieu. La, mwen gentan ba w kèlke bagay la. N al nan katriyèm nan. 4, ils seront vêtus de blanc. Ils seront vêtus de blanc. Et 5, ils porteront des couronnes d'or. Donk, kenbe sa yo, paske se de mo kle, wi, k ap pèmèt nou fè yon meyè entèpretasyon. Je reprends, m konnen w ap pran nòt, m pa vle ale twò vit. Nou te di ke 24 vyeya yo, se son de, son chif senbolik ki reprezante les saints depuis le premier racheté jusqu'à la dernière âme sauvée avant l'enlèvement. Aprè anlèvman, ebyen, moun k ap sove atravè la grande tribulation yo, yo p ap fè pati de 24 vyeya. Est-ce que vous comprenez? Donk, an nou make 1, ce sont des saints dans le ciel, se pa sou latè, dans le ciel. Dezyèmman, ce sont des anciens assis sur le trône. Twazyèmman, ils entourent le trône de Dieu. Katriyèmman, ils seront vêtus de blanc. Et senkyèmman, ils porteront des couronnes d'or. Li Apocalypse chapitre 4, vèsè 1 a 4 et vèsè 10 rive nan vèsè 11. Donk, nou salye ankò tout fanmi, tout zanmi ki branche, e tout moun ki renmen adorasyon an, tout moun ki renmen bèl travay sa n ap fè a. Gen moun ki toujou ban m kòmantè, gen moun ki toujou voye yon pous, gen moun ki toujou voye des étoiles. Nou di w mèsi pou sa, nou remèsye w pou sipò ou, e nou kwè ke ou beni e w ap kontinye aprann pou la gloire de Dieu. Ebyen, ki aktivite moun sa yo? Petit a, ils seront des rois. Paske sonje, nou te wè yo gen kouwòn e yo antoure twòn nan. Ce sont des rois. Konprann? Dezyèmman, aktivite yo, ils régneront avec Christ. Hein? Ils régneront avec Christ, ils seront sacrificateurs, yo t ap chante. Hein? Sakrifikatè yo ap chante, y ap rele, y ap bay Bondye glwa. Apocalypse 5, vèsè 8 a 14, 1 Pierre 2, vèsè 5. Donk, nou sonje ke yo te rele yo ansyen. Pourquoi sont-ils appelés anciens? Ils sont appelés anciens le fait qu'ils possèdent la révélation des mystères de Dieu. Ils étaient appelés anciens, et ils sont appelés anciens parce qu'ils possèdent la révélation des mystères de Dieu. Donc, ils renseignent l'apôtre Jean sur certains points de vision auxquels il assiste. Hein? Apocalypse 5, verset 5, Apocalypse chapitre 7, verset 13 à 17. Ils renseignent l'apôtre Jean sur certains points de vision auxquels il assiste. Donc, ils s'intéressent, troisièmement, à l'action qui se déroule au ciel et sur la terre. Apocalypse 7, verset 13, yo enterese avèk aksyon k ap dewoule nan syèl la ni sou tè a. E katriyèmman, ils chantent, ils adorent et ils prosternent devant le trône de Dieu. Sonje sa, wi, yo te mete yo atè pou y ap adore, dapre Apocalypse 4, vèsè 10 ak 11, Apocalypse 7, vèsè 11, 12, and Apocalypse chapitre 19, vèsè 4. w a li yo pou nou, e ou va wè, e kote y ap chante, kote yo antoure le trône de Dieu, kote, amèn, yo gen kouwòn sou tèt yo, tout sa nou sot di yo, ou prale konfime yo nan vèsè sa yo. Donk, on parle des 24 vieillards aujourd'hui, les 24 vieillards autour du trône de Dieu, kote gen diferan entèpretasyon ki bay avèk 24 vieillards sa yo, nou te di w ce sont des saints à partir du premier racheté jusqu'à la dernière âme sauvée, se yo ki fè pati de sa nou rele les 24 vieillards. Donk, yo gen kouwòn sou tèt yo, e yo kouwone le trône de Dieu, y ap bay Bondye glwa, y ap chante. Donk, se de bagay, ou menm ou va li, epi w ap wè yo, w ap wè yo. E donk, w ap ka konprann yo. Et il s'intéresse à l'action qui se déroule au ciel et sur la terre. Il chante, adore et prosterne devant Dieu, et cetera. Apocalypse 4, verset 10 à 11. Apocalypse 7, verset 11 à 12. Apocalypse 19, verset 4. Men sa ki enterese m, se les différentes interprétations. E nou va wè sa. E ou pral wè ou menm apati de sa w li, kisa ki vrè entèpretasyon an. E se sa m bezwen. Ce nombre symbolique représente deux groupes. Sa ekstrèmman enpòtan. Ce nombre symbolique, 24 viyà la, li reprezante de gwoup. Premye gwoup la, ce sont des croyants de l'Ancien Testament, d'Adam jusqu'à Jean-Baptiste. M ap reprann. Tout moun ki te sove yo, depi nan Adan rive a Jan Batis, sa se premyè kategori a. E dezyèm kategori a, se kategori ki vin fòme anba legliz la. E sonje, sou Adan pa t gen legliz, se pa vre? E Jezikri ki vin a legliz la. Byen, depi le premye rachte, jiska la dènyè âme sove, ebyen, anndan gen premye rachte ki te kòmanse depi nan Adan, jouk rive nan Jan Batis, epi vin jwenn swit la, kontinite a k fèt sou Jezikri. A di vin gen de kategori, yon kategori de moun ki te rachte anvan Jezi, yon kategori de moun ki vin rachte apre Jezi. Nou la? Donk, e se kwayan de Lansyen Testaman d'Adan jiska Jan Batis, e dezyèmman, kwayan fòman legliz. C'est pourquoi dans le chapitre 19, si w ap gade le verset 6 a kontinye, ils ne sont plus mentionnés. Men yo pale de kisa? Men on parle plutôt de épouse. Épouse, ki se legliz la, ki se racheté de les chrétiennes de la grâce. Yo pale de les conviés, ki se les autres rachetés. Hein? Donk, se sa k fè li enpòtan pou konnen bagay sa yo trè trè byen. Lè y ap pale de chif senbolik sa yo, gen moun k ap ba w mezentèpretasyon. Donk sa li menm, li enpòtan tou. Il y aura un silence de 30 minutes qui sépare les sept sceaux et les sept trompettes. Sonje m t ap pale de sèt so, ki se le jugement de Dieu, e sèt twonpèt, apre sa w pral wè sèt koup. Donk, tan sa a, se yon tan espesyal li ye. Apocalypse, chapitre 8, vèsè premye. Apocalypse, chapitre 8, vèsè premye. Donk, li enpòtan pou wè ti tan sa a ke Bondye te fè a. Kite m gade l pou ou. Apocalypse, et chapitre 8, vèsè premye. Excusez-moi, mwen recherche. 8, 8, vèsè premye. Quand il ouvrit le septième sceau, il y eut dans le ciel un silence d'environ une demi-heure. Gon silans de 30 minit ki te fèt. Poukisa 30 minit de silans sa a? E se li nou pral wè. Dieu a pris une trêve pour un travail spécial. Apocalypse 7, verset 1 à 3. Il marque du sceau de Dieu ses enfants d'Israël. Apocalypse 7, verset 4. Gon gran diferans ant sceau de Dieu et sceau du Saint-Esprit. Gen moun ki di nous sommes marqués du sceau de Dieu. Non. Nous sommes marqués du sceau du Saint-Esprit. Sceau de Dieu yo, se moun sa k make yo. Ils étaient environ 144 000 serviteurs choisis de toutes les tribus d'Israël. Apocalypse chapitre 7, verset 5 à 8. Gen moun k ap di w 144 000 la se yo, gen relijyon ki di se yo, gen moun ki di se legliz. Non. Gade pou w wè. Al li pou kont ou. Apokalips, chapitre 7, vèsè 5 ak 8, li l, ou va wè kisa l di. 12 tribi. Li pran 12 000 nan chak tribi. 12 000 pa 12 tribi, ba w 144 000. Ce sont des Juifs. Moun sa se jwif yo ye. Donk, Dye make yo avèk le sceau de Dieu. Se pa legliz. Raple ke legliz est marquée du sceau du Saint-Esprit. Éphésiens premye vèsè 13, 2 Timothée 2 vèsè 19, nous sommes marqués par le sceau du Saint-Esprit. Une grande foule qui n'est pas l'église sera encore sauvée de la grande tribulation. Apocalypse 7, vèsè 9 ak 11. Nou pale de moun k ap sove atravè le feu oubyen moun k ap sove atravè la grande tribulation. Sepandan, tout zanmi k ap koute m yo, pa bliye si w gen de kesyon fè nou konnen, paske nous sommes là pour vous éclairer. Est-ce que nous savons toutes choses? No. No, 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 no. Men nou ka fè de rechèch, nou ka mande de zanmi ki konnen plis pase nou, jisteman pou ede nou a chèche repons yo. Men li enpòtan ou menm tou pou konnen bagay yo e pou rimine yo, pou aprann yo, paske y ap ede w anpil. Donk, bon, yon segond. E donk, segond, segond. E donk, m ap chache chan mwen la a, e ki ekstrèmman enpòtan pou nou kapab konnen yo, paske lè w konnen bagay yo, pèmèt ke w pran de meyè desizyon. Gen yon premye gwoup moun ki di ce sont les quatre êtres vivants. Gen yon premye gwoup ki fè yon entèpretasyon, di les 24 vieillards, ce sont les quatre êtres vivants. Lyon, veau, homme, epi aigle. Yo di se lyon, c'est le veau, c'est l'homme et l'aigle. Quatre êtres vivants. Gen ki di ce sont les quatre dimensions, longueur, largeur, hauteur epi profondeur. Kan nou pale de l'amour de Dieu, hein, la longueur de l'amour de Dieu, la largeur de l'amour de Dieu, la profondeur de l'amour de Dieu. Donk, ou konnen yo pale de tout sa. Ebyen, se entèpretasyon sa yo fè. Yo di ke ce sont les quatre évangiles. Hein, les quatre évangiles. Matthieu, Marc, Luc epi Jean pou les quatre êtres vivants yo. Donk, yo pale les types d'amour, les quatre types d'amour. Pa egzanp, amour éternel, amour sacrificiel, amour inconditionnel et amour véritable. Ah, gen anpil moun ki pa t konn sa non. Amour éternel, amour sacrificiel, amour inconditionnel et amour véritable. Quatre types d'amour. Donk, m sonje, n ap fè diskisyon, ki tip damou w ta renmen? Yon amour éternel, yon amour véritable, yon amour inconditionnel oubyen un amour sacrificiel? Jezikri posede tout pou nou. Donk, yo pale, nou te pale de 24 vyeya yo, nan 4 èt vivan, se li n ap bat pou nou wè si yo a konprann yo, yo entèprete yo diferaman. Yo di se les quatre évangiles, oubyen les quatre évangélistes, Matthieu, Marc, Luc, Jean. Kite m tounen dèyè, paske m ta vle w konprann. Yo di, ce sont les, yo di se kat zannimo li ye. Se lyon, veau, òm, lèg. M pa pral ba w kisa yo di de yo, entèpretasyon twòp tan. Yo pale de kat dimansyon, ki se longè, lajè, la hauteur, la profondeur. Yo pale egalman de kat evanjil, kat levanjil yo, Matye, Mak, Lik, Jan, oubyen kat evanjelis, Matye, Mak, Lik, Jan. Sonje, Matye, Mak, Lik, Jan pou liv, men pèsonaj la se Matye, Mak, Lik, Jan, oke? Yo pale de kat tip damou, lamou etènèl, lamou sakrifisyèl, lamou enkondisyonèl e lamou veritab. Se sa yo pale. Sa se moun k ap fè entèpretasyon, wi, sa m ap di w la, se son de moun k ap fè dè entèpretasyon. Donk, yo enpòtan pou nou konnen yo. Ebyen, e yo pale de les quatre aspects de Jésus-Christ tou. 1, Wa, sèvitè, imen, epi Dye. Jezikri vini kòm wa, Jezikri etanke sèvitè, Jezikri etanke imen, Jezikri etanke Dye. Yo pale de kat sa yo tou, Apokalips 17 vèsè 14, Jan 6, 38, Jan 10, 10, tout sa, ba nou de tèks pou yo. Yo pale egalman tou de kat aspè des Actes, chapitre 2, verset 42. Les anciens, les disciples, yo pèsevere dans l'enseignement des apôtres, dans la communion fraternelle, dans la fraction de pain et dans les prières. Fò remake nou gon dòmi solid k ap bat nou, e yon dòmi sovaj, men, e n ape fè le mieux de moi-même pou nou kapab fini videyo a, pou kapab genyen videyo sa trè pwochènman, paske lè nou gon ti tan, se lè sa nou bat pou n kouri fè yon bagay, paske nou travay le soir, nou travay 6 è di swa pou 6 è 30 di maten. Donk, lajounen, se lè dòmi m. Donk, lè w wè m pa dòmi byen, e nèg sekwe. Men kanmenm, m konnen w ap tolere mwen. E donk, gen de fwa nou baye anpil, gen de fwa nou bokante lapawòl. Sa pou nou ta di, sa lespri nou di, e pa li bouch nou di. E donk, w ap konprann nou, men nou konnen Bondye ap travay sou sa, pou Bondye pèmèt ke nou gon stabilite, pou nou kapab fè travay la, paske travay Bondye dwe fèt byen, li pa dwe fèt ak neglijans, e si kò a fatige, lespri est abattu, ebyen l ap difisil pou fè travay la byen. Donk konsa, pitit fi m, pitit gason m yo, n ap bay l'interprétation des quatre êtres vivants, les quatre aspects des Actes 2, verset 42. 1, enseignement, 2, communion, 3, fraction de pain, 4, les prières. Donk yo di se kat èt vivan yo, se kat bagay sa yo. Premye èt vivan se ansèyman, dezyèm èt vivan se kominyon, twazyèm nan se fraction de pain, e katriyèm nan se priyè. Gen lòt moun ki di non, se evanjelis yo. Premye èt vivan se Matye, dezyèm nan se Mak, twazyèm nan se Lik, katriyèm nan se Jan. Ou konprann? Donk, se sa yo di les anges, les anges, donk, donk nou dwe konnen tout entèpretasyon sa yo, paske fò nou antre anndan nannan koze a pou konnen wòl dèzanj, ki wòl yo, konbyen tip danj ki genyen. Pou moun ki tande tout emisyon nou yo, nou konnen gen 4 tip danj, genyen lè serafen, lè zarkanj, nou konnen sa wi, gen lèzanj tou kour, nou konnen sa. Donk, avèk sa, donk, n ape kapab konprann, n ap kapab konprann entèpretasyon yo, e n ap konn wòl zanj yo, epi sa pèmèt ke lè yo pale de yon bagay senbolik, w ap ka diferansye èske se legliz, èske se zanj, ki sa l ye menm. Paske li Labib se youn, entèpretasyon yo se yon lòt bagay. M pa vle ba w anpil bagay. Nou pale de 24 viya jodi a, e avèk 24 viya sa yo, donk nou pral ka konprann e ke se son des rachetés, se son des saints. Yo pale de 4 èt vivan tou, donk nou gen pou nou e kontinye ba ou des ansèyman sou yo pou pèmèt ke ou ka mye sele bagay yo. Sonje genyen 3 gran evenman du tan. Si n ta mande quelles sont les trois grandes périodes du temps, c'est le présent, le passé et le futur. Donk 3 sa, 3 grandes périodes du temps. Men gen 3 evenman k ap pase tou. Premye evenman se anlèvman, kote legliz ap kite latè. Dezyèm evenman an se la grande tribulation k ap dire 7 an. E twazyèm evenman an se le millénium k ap dire 1000 an. Donk n ap prepare pou etènite sa. N ap prepare pou n al nan syèl. N ap prepare pou n al nan noces de l'agneau. N ap prepare pou anlèvman. Menm si nou ta mouri jodi a, make sure ke w mouri nan men Seyè a. Men apre Jezikri fin vini, ebyen, dènye nanm ki rachte a, anvan minit, segonn anvan Jezikri vini, ebyen, moun sa yo ap fè pati de 24 vyeya. Men, e donk, moun ki te mouri depi avan Jezikri vini yo, yo fè pati de 24 vyeya tou. Sonje gen 2 kategori de gwoup anndan 24 vyeya la, se yon gwoup depi Adan jiska Jan Batis, epi dezyèm gwoup la, se gwoup ki anba legliz la. Ou konprann? Li anba legliz la. Depi lè Jan Batis ap preche, Voici l'agneau de Dieu qui enlève le péché du monde, dadadadada, enben depi lè a, Jezi take over, tout moun ki sove yo sove anba legliz la, anba Jezikri, paske Jezikri ki fòme legliz li, li te di Pyè, tu es Pierre, et sur cette pierre ki siyifi Petra, pawòl sa a, je bâtirai mon église, et les portes de la mort et du séjour des morts ne prévaudront point contre elle, sa l mare sou tè a, l ap mare nan syèl la, e sa ke l delye sou latè, l ap lye nan syèl la tou. Ebyen konsa, e legliz la, se li Bondye bay manda pou fè travay li sou latè. Ebyen legliz la gon pakèt konsiderasyon pou Bondye. Poukisa Bondye renmen legliz la konsa? Se paske nou pa wè, nou kwè. Nou pa t menm wè, nou annik tande, nou fou pou Bondye, nou kwè, ebyen Bondye fou pou nou tou. Konsa pitit gason m yo, pa rate tren sa a, pa rate anlèvman w, prepare w chak jou pou le syèl, pou al jwi bonè san fen sa a. Epi answit, apre sa pral gen la grande tribulation pour les incrédules, epi answit pral gen le millénium. Apre milenyòm, pral gen gwo batay ki rele batay Amagedon an, epi apre batay sa a, voye Satan kote pou l ale a, epi tout bagay fini. Donk, nou rive trè trè lwen nan etid la la a, nou pa ko fin pran tout so yo, men kote Bondye ap rale lòm toujou, donk nou gen pou n pote yo ba ou dans les jours qui viennent, e Bondye ap ba w gras pou konprann yo, pou asimile yo, menm lè w pa konprann yo, tande, tande ankò, rimine yo, li, epi jiskaske Bondye va louvri je w. Men se pa pa lespri dòm ke lèzòm pral konprann pawòl Bondye, men se pa lespri de Dye. Pa bliye fè Legliz de Dye Adorasyon, legliz pa w, 4637 East Price Boulevard, Northport, e answit, pa bliye tou, pou toujou atache ak legliz ou, pa toujou, toujou ale sou Family Adoration, Fanmi Adorasyon, pou toujou pran emisyon nou yo ke n ap poste sou Facebook tanzantan, jisteman pou la benediksyon du peuple de Dieu. Ke Seyè a beni w, ke Seyè a ba w gras. Se Pastè Vilima ki te o mikwo, ki renmen w anpil. Pa bliye kite kòmantè w, pa bliye abòne pou la glwa de Dieu. Je vous aime.